Ti mesye ayisyen m yo, frè m yo, m fèt leve nan dòmi la. Nou konn bagay la li ye deja ti mesye. M pral fè menm ti woutin m yo. Ti mesye, lè w di w se yon reyèl, fò w sèvi a bon pat ti mesye. Fò w gen bon pat ti mesye, paske gen anpil nèg yo renmen bo fi. Yo pa konn kòman pou yo kontwole bouch yo. Yo pa konn kòman pou yo depanse nan bouch yo. Fò w kenbe bouch ou clean, fò w kenbe bouch ou fre. Paske gen de nèg bouch yo e tankou loray la yo ye, k ap eklate anlè a ti mesye. M swete nou pran nòt. M swete n take care tèt nou ti mesye. Paske medam yo, depi bouch nou pa santi bon, depi bouch nou pa klere, depi bouch nou tankou loray la li anlè a ti mesye. Medam yo p ap bo avè nou. Ti pwa dak sa m ap sèvi la mesye, se yon ti bagay pwa dak pou endyen li ye men. Se yon ti fanm ki fè m kado ti pwa dak sa men. Ti pwa dak sa bon. Lè w met ti pwa dak sa nan figi w, se kòmsi lè w renmen yon fanm, fanm nan di cheri, ou konnen m renmen w anpil, epi w reponn fanm nan, w di cheri, ou konnen m renmen w tou. Se konsa l feel. Jan nou a ti mesye, mwen m pa travay a moun, se ak tèt mwen m travay. M pral.